li kreye twòn li, de tèl sòt ke pa gen okenn èt, ke l te cheriben, ke l te serafen, ke l te lè wou Ezekyèl pale de yo, tip danj sa yo, pwisan sa yo, pa gen youn al koudeta. Dye kreye lemond. Li kreye twòn ni de tèl sòt ke pa gen okenn èt ki ka retire pouvwa l nan men l. Yo youn pa ka izipe pouvwa l, ni ba l koudeta. Li di, bon, pou m yon Dye, m ap yon opozan. Kote Dye pa penetre, mwen menm m ap penetre la. Li pa enjis, m devni enjis. Li pa yon kriminèl, m devni yon kriminèl. Li pa yon mechan, mwen menm m ap yon mechan. Li pa yon move, paske l konnen li pa ka detwone Bondye ot ke rantre an opozisyon avèk Dye. E kan Dye kreye yo tou, li kreye yo de la menm fason. Yo gen volonte, yo gen kapasite pou yo chwazi. Lib abit. Dye pa fòse nou. Si se yon revelasyon w ap tann, dezole. Tou senpleman, li mete kòd de wout la devan w ki se pawòl li. Labib se. Dye de pawòl li ki se Labib. E kan Dye kreye lòm, li kreye lòm kòm yon konbatan. M pral di sa, poukisa se mwen mikwo sa? Est celui a. Kanpe an opozisyon avèk le mechan, li prefere fè avèk le mechan ki se le dyab. Dezòmè, le mal pral rantre avèk le peche. Men tande byen! Kan Dye kite le mal ap pèpetre, sa pa vle di pou sa li pa fè yon pwovizyon. Oh yes! Dye fè yon pwovizyon. Se sa la restorasyon. An lokirans, Jezi Kris, le Fils. Se sa k fè nan Jenèz, chapitre 52, vèsè 13, an twa fwa, pou pale de Jezi, le prophète Esaïe deklare, Il montera, il s'élèvera, il s'élèvera. An twa fwa, notre Jésus, il est plus haut que le méchant. Si l pi wo ke le mechan, sa vle di gen mwayen pou nou viv au milieu de la désolation. Kisa Izrayèl pwodui ki pi gran? Izrayèl gen pou sous Abraram. Jezi di, M pi wo ke Abraram. Avan Abraram ne, mwen menm la. E pa o pase, je suis. M prezan. Dezyèm li pwodui se Moyiz. Alelouya. Chapitre 3, vèsè 3, li di, Jezi pi wo ke Moyiz. Lè n kite Moyiz Pa gen pi gran ke Moyiz. Sa vle di nou oblije kite latè pou nou monte nan syèl, pou nou pran lèzanj. Alelouya. Rantre nan syèl pou nou tcheke zanj yo. Ebre chapitre premye. Li pi wo ke zanj yo. Alelouya. Si l depase yo, alelouya, gen mwayen pou nou viv, byen viv nan mitan pwoblèm yo, nan mitan soufrans yo, nan mitan desepsyon yo. Notre Jésus, se li menm ki sant lavi nou. Se li menm ki baz lavi nou. San li, alelouya, nou pa ka fè anyen. E nou pa anyen non plis tou san li. Men tande byen, pou Jezi efektif nan lavi nou. Sètèn fwa, nou amize nou pou nou se repete le mo Jezi yon milyon de fwa k ap rann li efektif. Non, non, non. Se deklare le sang de Jésus des dizaines de fois k ap rann san an efektif. Se pa sa. Pou le sang de Jésus efektif nan lavi nou. Pou le nom de Jésus kanpe avèk nou nan mitan dezolasyon. Alelouya. Pou Jezi plase nou anndan yon sekirite etènèl. La sécurité éternelle signifie la provision divine, l'intervention divine ke Jezi fè pou nou depi sou tè a. An verite, gen moun ki la, menm si w ta tande yon dife, tout moun nan zòn nan peri, ou pa bezwen pè pou li li menm. Paske l anndan la sécurité divine. Menm si yon machin ta chavire agoch, mouri. Adwat, mouri. Devan, mouri. Dèyè, mouri. Men li menm, l ap soti sen e sof. Sa k fè sa? Li anndan la sécurité divine. Pandan semèn nan, w ap wè sa. La sécurité divine, alelouya, se pa yon nosyon ki la pou tout moun. Nosyon sa a, li efektiv pou moun ki travay pou sa. Se pou moun ki dakò pou rantre anndan le processus de la restauration. Kite Dye transfòme lavi l etap pa etap. Kite Dye chanje l. Kite Dye, alelouya, atravè pawòl li, o mwayen di Sentespri, ki se dlo pwòp la, li menm lavi l konpare avèk dlo sal la, antre nan lavi l. Kan dlo pwòp la antre, otan de fwa dlo. Plas li. Alelouya. Ale, mansonj ale, tripotay ale, ipokrit ale, pale moun mal ale, fanfawon ale, vòl ale. Li ka kriye wo e fò. Gen yon pwomès, gen yon mirak ki ka opere pou mwen au milieu de la désolation. M konprann lè otè a chante benediksyon pou moun ki jwenn rasin yo nan Seyè a. Yo tankou yon pyebwa ki plante bò rivyè k ap bay fwi. Yon lane, lokoshikalama, sechrès pase, sa pa fè l anyen. Dèfwa depi l jou, ou tèlman ap tande nouvèl, ou fè sik pa fòs, ou fè tansyon pa fòs. Olye ou tande sa Dye di w atravè pawòl li. Yon lane sechrès pase, sa pa fè m anyen. M ap toujou donnen. Alelouya. M ap siviv. Menm si pa ta gon grenn medsen ann Ayiti, men m konte sou la guérison divine. Alelouya. Menm si pa gon grenn ti kal jistis, m konte sou sekirite Bondye. M ap viv nan peyi sa. Se kò m ki isiba. Lespri m konekte anwo. Sekirite m soti anwo. Lajan lekòl, alelouya! Gerizon m soti anwo. Delivrans mwen soti anwo. Benediksyon materyèl mwen soti anwo. Benediksyon espirityèl mwen, li soti anwo. Demen swa si Dye ve. San Jezi mwen pa kapab viv. Gloire à Jésus. À Jésus. Ou menm di l. Gloire à Jésus. Se li menm. M ap swiv li. Pandan sen yo rachte yo, li ap di sa. Pa gen pou m krent. Pou m krent. Amèn. Di l avèk mwen, wi, ou mèt di l. M ap swiv li. Amèn. San mwen pa janm pa kite. Amou avèk pwomès. Plen kè mwen. Sèten l ap ban m viktwa. Amèn. Mwen gen Avè. San mwen. E si Bondye. Mesaj li, Pè, m ap mesaj sa yo, pou nou mete yo nan depo lavi nou, Bondye de glwa. M ap mande w tanpri, ou va ede nou rete menm, paske nou konnen nan tan sa, nan syèk sa n ap viv la, si nou pa kole sou ou menm, menm si nou menm si nou se bishop, menm si nou se dyak, menm si nou se dam misyonè, menm si nou se lidè, menm si nou se predikatè levanjil, m ap mande w Ou va fè nou gras, Bondye de glwa. Ou va beni, Bondye de glwa. Ou va beni. Seyè, paske se ou menm ki Bondye. Beni sware a pou nou menm. Beni mizisyen yo, brigadye limyè yo. Yo remèt, m remèt yo nan men w. Alelouya. Pastè Natacha ki pral rantre lakay yo, ki pral rantre lakay li. Chak grenn dyak ki pral rantre lakay yo, Bondye de glwa. Les membres de l'église, les amis de l'église, ki pral rantre lakay, alelouya, sekirize lavi yo, Papa. Seyè, men priyè m pou Twazyèm Egliz de Dye, pèmèt nou rete kole sou ou menm, malgre gwo bri yo, malgre gwo tanpèt yo, malgre gwo ouragan yo, ede nou pou n kole sou ou menm, ede mizisyen yo pou yo kole sou ou menm. Ret kole sou ou menm, Bondye de glwa, paske se ou menm ki Bondye pa nou. Beni. Pèmèt ke tout bagay nou ap pase, alelouya, an byen pou Papa, nou kwè nan ou menm, nou gen asirans, alelouya, avèk konviksyon, w ap beni 40 la. Mèsi pou les dames ki te chante la gloire de ton nom. Mèsi pou lèzòm. Mèsi pou kè d'adoration an. Nou di w mèsi, Papa, paske se ou menm ki se Bondye nou, ou menm ki se Bondye nou. Beni legliz la, beni legliz la, beni 40 la, beni 40 la. Frape men w mande Bondye pou l beni w. Frape men w mande Bondye pou l beni w. Frape men w mande Bondye pou l beni w. Frape men w mande Bondye pou l beni w. Frape men w mande Bondye pou l beni w. Se zafè Bondye w ye. Seyè, Selès Pè, men Twazyèm Egliz de Dye. Men Twazyèm Egliz de Dye. Gen moun ki malad, gen moun ki malad, gen moun ki malad, gen moun ki atriste, gen moun Bondye, Satan le dyab ba yo presyon, baka ba yo presyon, demon ba yo presyon, dans le puissant nom de Jésus, pase vizite yo, touche yo, frape moun nan legliz la, frape moun nan legliz la, touche yo Bondye, touche yo Papa, touche yo Bondye, chak grenn moun k ap swiv nou Bondye, gras avèk rezo, gras avèk Facebook, YouTube la Bondye, TikTok la, ou va touche yo Bondye de glwa, ou va avèk yo chè Seyè, avèk yo Papa, fidèl legliz la ki ayè, pitit legliz la ki ayè, zanmi legliz la ki ayè, pase vizite yo Bondye, bay yon touche, bay sè Nancy yon touche, bay frè Emmanuel yon vizit Bondye, alelouya, ba yo Bondye, bay yon vizit Bondye, bay yon vizit Bondye, bay chak grenn moun ki anndan legliz la, frè Cherlin Bondye de glwa, sè Vanessa Bondye, Jennifer Bondye de glwa, bay yon vizit pou mwen non Papa, paske se ou menm ki Bondye, frè Angelo, bay yon vizit chè Seyè, lavi legliz la nan men w, lavi zòn nan nan men w, lavi katye a nan men w, lavi peyi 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 a nan men w. Seyè, nou fè w konfyans, nou fè w konfyans. Etann men w sou Twazyèm Egliz de Dye. Beni nou. Se nan non Jezikri nou priye w. Si mirak la posib, alelouya, si l nan volonte w, eklate yon mirak anndan Twazyèm Egliz de Dye de Kay. Pran kontwòl kè legliz la, rès aktivite a nan men w. Se nan non Jezikri nou priye w. À lui soit gloire, honneur, louange, dès maintenant et à jamais. Leve men w anlè, kriye, Béni soit l'Éternel. Ou ka di sa pi fò, kriye alelouya. Leve de men w anlè, kriye alelouya. Leve men w anlè, kriye alelouya. Leve de men w anlè, kriye Jezi. Leve men w anlè, kriye Jezi. Leve men w anlè, di Jezi. Leve de men w anlè, di Seyè, m ap tann ou. Pa kite moun bò kote w la di l pi fò ke ou. Leve men w anlè, di Seyè, m ap tann ou. Seyè, m ap tann ou. Seyè, m ap tann ou. Kriye alelouya! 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 Mèsi Senyè. Bay Seyè yon pla men. Gloire à Jésus. Si maestro Renandon poko deplase, dyak la kapab vini pou pwononse les mots de bénédiction. Nou remèsye ou menm ki te rann kilt la posib. Demen swa, n ap tann nou.